Medam, mesye, byenvini. Nou kontan anpil retwouve w maten an pou n kapab prezante w pwen denfòmasyon sa a otou de rimè k ap sikile sou koze lanmò prezidan nò-koreyen an, mesye Kim Jong Un. Èske l mouri? Èske l an vi? Se gwo kesyon k ap poze, men jiska dat, okenn medya pa ka konfime de fason ofisyèl si wi ou non diktatè la li mouri. N ap raple ke Kim Jong Un li aksede o pouvwa an desanm 2011. Li te ranplase papa l ki se Kim Jong Il ki te mouri swit a yon kriz kadyak. Misye ap dirije Kore di Nò depi 2011. Sa fè yon ti bout tan deja. E Kim Jong Un, depi pa mal de tan, gen de rimè k ap sikile otou de eta sante misye ki pa ta fin anfòm. Aprè yon operasyon ke misye te fin fè, swit a yon kriz kadyak, ta sanble operasyon an mal pase e anpil, anpil rimè ap sikile ki ta fè konprann, ki ta fè kwè ke mesye a, li ta desede. Men jiska prezan, y a aucune note officielle ki ka konfime sa. Anpil enfòmasyon ap alimante rimè a sou eta sante diktatè Kim Jong Un. Ta sanble yo ta konstate yon tren, yon tren ki apateni avèk lidè nò-koreyen an, kote yo ta repere l sou de foto satelit nan yon stasyon balneyè a lès de Kore di Nò. Se yon sit ameriken ki afime nouvèl sa. Jiska prezan, poko gen anyen k konfime, poko gen anyen k di de fason ofisyèl, men rimè yo kontinye ap fè pale de yo toupatou dan le mond, ke se swa an Chin, o Japon, Ozetazini, atravè le mond antye, sou entènèt la, anpil, anpil rimè ap sikile e menm yo ta gentan idantifye siksesè misye ki se t ap ti sè li ki ta sipoze siksede l si misye ta mouri. N ap raple ke Kim Jong Un li pa parèt an piblik depi le 11 avril e misye te rate yon tradisyonèl omaj yo te konn fè a papa l, sa ta lese kwè osi, ou ankò sa ta ankò plis alimante rimè k ap sikile. Pandan n ap pale de lanmò ou ankò pandan rimè ap sikile otou de lanmò diktatè Kim Jong Un, ki pwobableman si l ta mouri, l ap ranplase pa ti sè li. E ti sè li ki se yon fiti diktatris, nou ka di sa konsa, paske se toujou menm ideyoloji yo, menm fason de vwa yo, se ki alimante rejim sa. Men kèk bagay ki entèdi nan peyi sa. Nan peyi Kore di Nò, men kèk bagay, e sesi se pou sa yo rele l yon rejim diktatoryal. Pa egzanp, nan peyi Kore di Nò, li entèdi pou yon senp sitwayen kondwi machin, pou gen pwòp machin pa w. Se entèdi. Paske kondwi machin li rezève avèk wo dignitè ki genyen nan rejim nan. Pa kont, ou ka fè velo, ou ka pran transpò an komen. Ou pa gen dwa pòte jeans. Ok, sa di sa yo rele abakou a. Yo konsidere sa yo kòm yon devyans paske ou rapwoche twòp de ameriken. Se entèdi. Ou pa gen dwa fè nenpòt koup nan tèt ou, kòmsi ou fè cheve w jan w vle, jan w pito. Non, ou pa gen dwa. Gen de modèl ki la pou gason, 10 modèl pou gason, e gen 18 pou fi. E fi ki marye a, li pa gen menm, li pa gen dwa fè cheve l menm jan avèk fi ki pa marye a. Ou pa gen dwa pliye yon jounal avèk foto prezidan ladan l. Ok? E kòmsi w te touye prezidan tou. Ou pa gen dwa gade pòno. Fò w ta fou pou w ta fè bagay sa. Ou pa gen dwa fè blag. Ok? Ou pa gen dwa rele pitit ou Kim. Fò w byen chwazi non w ap bay pitit ou, sinon ou ka gen gwo, gwo pwoblèm. Ou pa gen dwa gen yon relijyon, paske Kore di Nò se yon peyi ki ate, yo pa kwè nan kesyon bagay yo rele Bondye a. Yon jounalis k ap bay yon jounal, li pa gen dwa fè yon erè, menm yon fot de frap. Non, se entèdi. Ou pa gen dwa telefone aletranje. La a, kò nou ta fou nèt si w ta fè bagay sa. Afè w moute sou entènèt pou w ap sèfe, pou w ap fè rechèch la, se yon bagay ki entèdi. Se gwo dinitè nan peyi Kore di Nò ki gen dwa moute sou entènèt. Ou pa gen dwa tande mizik etranje. Non. Mizik Kore di Nò pou tande. Afè w ap tande hip hop, w ap tande rap, non, se entèdi. E pou fini, ou pa gen dwa gen pwòp opinyon. Donk, se pou montre w poukisa yo rele Kore di Nò yon peyi diktatoryal. Se yon diktatè k ap dirije l. E si toutfwa prezidan an ta mouri, se ankò yon sèl ki pral pran l, ki pral siksede avè l. E menm jan sa te fèt, il y a quelque temps de cela, lè papa te mouri, se pitit ki te ranplase l. Mèsi avèk tout moun. N ap swiv enfòmasyon yo de prè. Kontinye pataje, kontinye abone avèk chanèl la. N ap tounen tout swit aprè.